Bevini Promo. Promo. Wi, ebyen se sou nouvèl sa nou prale, se yon trè movèz nouvèl pou kominote ayisyèn nan aletranje, de moun ki ap pare pou vin fè retrèt yo an Ayiti. Nouvèl sa ki fè eta de sasinay koup sa, pastè Jean Philippe Quetant ak madanm ni Erna Jean, wi, wi, Erna Plancher. Donk yo menm yo t ap viv Ozetazini depi plizyè ane, 30 an anviwon, men se 2 moun ki ap rantre nan laj e k ap prepare yo pou vin viv nan peyi yo. Donk nan Onavil, kon yon kay kote yo te achte, yo t ap konstwi pito nan teren sa. Donk bandi yo pa rive idantifye rantre lakay yo byen bonè ayè dimanch lan, li te vè 2 zè konsa nan Onavil 18. Jij de pè tribinal Kwadèboukè a, Anil Civil. 2 zè aprè midi? 2 zè nan maten. Nan maten. Ebyen nou pa nan dimanch ankò. Non, dimanch. Non, yè, non, yè, yè, yè. Non, non, se sa, se sa. Non, non, anfèt, se pa jodi a, se yè maten. Non, yè maten. Yè maten. Donk, jij de pè tribinal Kwadèboukè a, Anil Civil, ki t al fè konsta legal yo, revele bandi yo touye efektivman ak 2 bal viktim yo epi pote ale sa yo te jwenn nan kay la. Donk, poko genyen arestasyon, ou toutomwen jiska yè, pa t genyen arestasyon ki fèt nan dosye sa, daprè majistra ki fè konnen swivan temwanyaj yo, viktim yo ki t ap viv Ozetazini te deside rantre pou vin viv ann Ayiti, sa pa gen lontan. N ap koute jij Anil Civil, li te reponn kesyon Guerrier Dieuseul. Nou te fòse e nou te enfòme pa lapolis de cet assassinat. E kòm de fèt, nou te ale sur les lieux. Epi lè nou rive, nou konstate dans une cour fermée, les deux corps inertes d'un couple. Alors, il s'agit de Erna. Il s'agit de Erna Plancher avèk mari li ki se Jean Philippe Quetant. Ok. Donk sa pase ki kote egzakteman? E se di kote Donaville 18, e en leur domicile. Antouka, moun sa yo, kiyès yo ye? Kiyès, ki aktivite yo? Suivant, selon la déclaration, suivant la déclaration du sieur Corgela Josué, le frère de Erna, et il s'agit d'un couple dont le sieur Jean-Philippe Quetant, l'une des victimes, était un pasteur qui vit aux États-Unis d'Amérique, alors qui fait des va-et-vient, alors suivant Josué, se ta rantre definitivman pou l ta vin viv ann Ayiti. E se maten, ozanviwon de 2 zè, e bandi ame ta envesti domisil yo epi yo asasinen. Te gen yon lòt minè ki te gen 16 an tou, ki ta di nou ke okou, ozanviwon de 2 zè di maten, yo ta tande ke madanm nan k ap tonbe baka. Epi se kòmsa yo ta tande yon vwa ki ta di l fèmen bouch li. Epi aprè yo tande de detonasyon de tir. Epi vwala ke moun yo, dam nan atenn de katouch, li mouri. Epi pa la chwit, se mesye a. E mesye a li resevwa. Yo pa mouri anndan kay la, yo mouri sur lakou a, devan kay la. Ok. Lè nou konstate pòt yo, pa gen tras efraksyon, men swivan deklarasyon Christelle, la demwazèl de 18 an, li ta di nou ke moun yo te sur lakou a, yo t ap benyen, epi se konsa endividi yo envesti lakou a, yo komèt fòfè yo. Ok, men mesye a konbyen bal li resevwa li menm? Mesye a? Wi, wi. E nan pozisyon ke l te ye la, e dayè nou konstate 2 douy de 9 milimèt, e nou jwenn yon twou nan tèt li, e yon twou nan tèt madanm nan. Nou konstate kay la e chanm nan, chanm misye vide e sakaje. Il Sosyal Sivil nan Kwadèboukè sou dram sa ki rive wikenn nan, nan Ona vil 18. N ap raple pastè Jean Philippe Ketan ak madam ni Erna Plancher, bandi yo pa rive idantifye touye ak bal byen bonè ayè dimanch lan lakay yo nan Onavil. Koup sa, n ap raple, t ap viv Ozetazini depi anviwon 30 lane, selon temwanyaj yonn nan frè viktim yo, Jean Guinel, ki eksplike prezans yo nan peyi a se te pou prepare retrèt yo, donk yo potko vin etabli yo definitivman, donk yo t ap fè ale vini jiskaske yo enstale yo nèt nèt. Selon sèvant lan, 2 nèg ak zam rantre nan kay la vè 2 zè nan maten pou te touye dabò madanm nan ak yon bal nan tèt e touye mari a. Answit, yo kite dèyè 5 pitit, 4 gason, yon fi ki ap viv Ozetazini. Kadav viktim yo kapab transpòte Ozetazini pou fineray yo akoz fanmi yo pa deside rantre nan peyi a pou fineray yo aprè chòk sa ki kite yon gou amè nan bouch fanmi an. Donk aprè 30 an, trè, trè amè. Aprè 30 an, yo E pa sèlman nan bouch fanmi an, li kite yon gou amè nan bouch dyaspora toupatou nan mond lan, ki gen yon sèl rèv, se aprè yo fin pran retrèt yo, se vin pase vye jou an Ayiti, lakay yo. Men lè yo tande yon dram konsa, se degolas, E de pli pa gen ankourajman. E de pli an pli, n ap asiste a de dram revòltan konsa, tankou jan papa direktè jeneral polis la mouri, yon moun ki t ap viv trankilman nan zòn kote yo ye an Petyonvil la. Non, se Wi, donk se de la mesye a fè tout timoun yo, e tout moun konnen l, wè, 82 zan. Kay yo pa bare, 82 ans. Kay yo pa bare, tout moun konnen yo, ou konprann, yo pa gen okenn pè, wè, pou yo, jiskaske pou yo ta pran dispozisyon pou sekirize kay la e moun yo. Donk, mesye a mouri jan l mouri a, e si w wè kòman yo eksplike dram nan, se ke mesye a, li chita anba galeri l trankilman, madanm ni dèyè ap okipe de lòt bagay. Donk, yo de a ki te nan kay la, byen antandi gen lòt moun ki abite nan kay la, men yo pa t gen anyen pou enkyete, lòt moun ki nan kay la te deplase. Epi, lè y ap chèche granmoun nan, yo pa wè l. Epi, chèche, chèche, rele, yonn ap rele kote lepè a ye, epi lè y al gade nan rezèvwa ki jis akote kay la, rezèvwa a fèmen, yo jwenn granmoun nan anndan an. E granmoun nan gon kann, se yon moun ki difisilman deplase, yo jwenn kann nan bò chèz kote l te chita abityèlman, se la l chita. Donk se yon moun ki konnen, yo pran, yo bwote l. Wi, yo bwote l. E yo bwote l. A ki lè egzakteman sa pase? Oh, sa pase, se, anfèt, nou bay nouvèl la vandredi, men se te, se jedi swa. Wi, vè ki lè? Ki lè l te ye? Non, dans la soirée. Aswè, non, vè 9 è. Sware moun sa yo, se 7 è di swa, 7 è 30, yo nan kabann yo. Yo nan kabann yo. 8 è, 9 è. 8 è, 9 è. Donk, 8 è, 9 è, e kisa moun nan zòn yo, donk, dè temwayaj, zòn moun nan antouraj yo, vwazinaj yo, kisa yo bay kòm enfòmasyon? Bon, petèt yo pale avèk DCPJ, gen ankèt ki louvri, donk se ankò papa direktè jeneral polis la, donk nou panse ke sa prale ankò pi vit, e ankèt sa, li pa pi difisil pase sa. Yo te konbyen nan kay la? Pè Nòmil avèk madanm li? Pè Nòmil avèk madanm ni. 82 an. M kwè yo te genyen, bon, wi, men te genyen, m kwè, te genyen pitit nan kay la tou, pitit, pitit, m pa konnen, men te genyen lòt moun avè yo ki t ap viv nan kay la. Zòn sa a, ou menm, ou te fè yon ti vizit pou Karayib. Donk, m gen pou m fè yon kout pye tou, paske se moun yo m vrèman, ki vrèman pwòch mwen. E ou rive nan yon zòn konsa, ou menm ki rive kote Pè Nòmil ap viv la, èske se yon zòn daksè kote machin pase, anpil frekantasyon, anpil sikilasyon? Non, moun yo ap viv tankou peyizan. Byen antandi, ou konnen avèk anvayisman ki genyen jodi a nan zòn yo, kote tout moun ap chèche abite, ou wè de gwo kay, wè, ki ta ba w enpresyon ke w pa a la kanpay. Men se yon pur kanpay, wè. Wi, yon kanpay amelyore, amenaje. Wè. Bon, kanmenm gen wout pou ale nan kay la. Men se pa wout tankou gran wout, se ti chemen. Wè, se ti chemen pou mennen, men kanmenm yo pa izole, gen moun ki nan vwazinaj yo. Men lè w rive la, ou pa ta ka imajine on enstan ke on krim konsa ka fèt la. Gen de krim ki plis sanble a lavil. Wi, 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 wi. Ki plis sanble a lavil, donk ki pa sanble a on zòn konsa. E m panse ke sa. E se kilè egzakteman yo pral dekouvri kadav Pè Dòmil nan rezèvwa a? Kilè fanmi an di yo pral, kilè yo pa wè l egzakteman? Paske 7 è 38 è, dabitid, moun sa yo chita devan lakay yo, oubyen nan lakou lakay yo, y ap fè lè pou kabann yo. Non, men pa bliye, se ke se 2 granmoun k ap viv nan kay la, e yo rapòte n, se ke madanm nan te dèyè, e sanble li pa tande byen tou, ou wè. E se petèt sa, lè mouvman ap fèt pou lage granmoun nan nan rezèvwa a, li pa tande. Men se lè moun, lòt moun ki nan kay la vini, e y ap mande kote, kote lepè? Kot Pè Nòmil? Wè, kot Pè Nòmil? Epi, yo pa, yo pa nan chèche, chèche, yo rele, yo rele pitit, gen dispozisyon ki gentan pran pou gade si se pa kèk moun y ap kouri avèk li, tcheke. Epi koulye a, chèche, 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 m pa raple m kiyès nan timoun yo, epi ki vin gen yon reflèks, reflèks k al ouvri rezèvwa la. Epi si w wè rezèvwa, e pa yon, w va di bouch rezèvwa la tou, tou piti, epi yo bwote granmoun nan, yo lage l ladan l. Yo lage l ladan l. Bon, se tris. Men donk, sa nou kapab di, Guerrier, si on traite ainsi le bois vert, qu'en est-il du bois sec? Si papa direktè jeneral lapolis nasyonal la asasinen nan fason sa a, papa, papa majistra Petyonvil mouri konsa, E ki sa n ka di pou papa m, papa w, Fat, papa PRR, papa Guerrier. Donk, se ke, se kòm les animaux de la peste, malades de la peste, ils n'en mouraient pas tous. E li gen anpil timoun, yo, tout timoun yo reyisi prèske, se de medsen, yo gen lòt frè yo ki te direktè kadas. Wè, Office National du Cadastre. Donk, se pratikman yon moun ki reyisi edikasyon tout timoun li. Epi se te yon gwo notab nan zòn nan. Yo di misye. Non, men se pa kadas, se. Non, li te nan Semana. Semana. Non, men li te vin al nan kadas. Lè l kite Semana, li t al nan kadas. Donk, se moun yo, se yo onore katye yo, yo leve tout pitit yo la, yo fè fòmasyon timoun yo, sa k vin medsen, sa direktè jeneral lapolis, etsetera, etsetera. Men, yo fè chwa pou yo rete lakay yo. E nou konnen kouman atachman peyizan yo ak lakay yo, m ap ba nou yon istwa. Mwen menm, m te panse ke li te osi fasil pou te retire yon peyizan kote l fèt pou mete l yon lòt kote. E vi ke papa m ap plede detanzantan, ap antre. Ou kòman papa w ye menm? Ou te di li pa t pi byen, se sa? Kòrèkteman. Guerrier, nan mwen de 6 mwa, m bati yon kay pou li. Lakay mwen, Gresye. Li kòmanse fè 3 mwa, fè 4 mwa, alèz, li di m li bon. Èske w konnen yon maten n leve n jwenn li ap reflechi, l dwe lakay li pou l ale. Granmoun pa ret ak granmoun. Ou ka konprann sa ki ap degaje lakay, fyète lakay yo. Se la yo leve pitit yo, se la yo fè fòmasyon akademik pitit yo, fòmasyon inivèsitè pitit yo. Zòn sa a, yo p ap kite l.